Cindy. Ok, non pa m se Charles. Anchante, Samantha. Dakò. Hehehhe, se gwo koze. Konbyen de fwa mwen di w konsa se madan Bèto? Ey, pa fè m sa. Ki bagay madan Bèto sa w ap vin di m nan? M vin prezante m. Dat se ki bagay afè madan Bèto sa? Ou wè Bèto ekri sou po m? Li pa ekri sou po w? E bon pou mwen. Arèt, ok, lè fi. An pasan, kisa w rele nou? Madanm, e pa t sa m te vin fè la. Ou te rele m, ou te di m ou sèl. An pasan, kijan Shirley, mari w ye? Oh, sa vle di la moun pa ka fè yon ti pale kounye a? Se poutèt sa m te voye rele w wi, se pou n te ka fè yon ti pale. An, sa m te di w la, èske m pa t di w sa deja? M di w m leve, m pa wè ni Shirley, ni Bèto. M ap eseye rele yo nan telefòn, m pa ka jwenn yo. So, m pa konnen. Lè yo vini, m a konn ki kote yo fè. M swete misyon sa byen peye, m pa ka pran pawòl li. Ok, avantaj byen, byen fouye yo la, pa gen mank ladan. Sa m te bezwen, prèv sa m te bezwen. Pou lè bòs mwen va rele m pou m dedouble sou li pi byen. M al voye l sou li kounya, m kwè la pou mwen byen travay sa m te vini jodi a la. Sa m mwen la pou mwen byen. Hey, enben e gwo koze. Sa w tounen matlòt ou konnya? Ou oblije di sa ou menm. Pa gen anyen k di ke yo sòti ansanm vrèman. Youn gen dwa fè wout pa yo. E pa manti non, sa w di a e vre wi, paske dènyèman la m fè yon gwo zen avèk yo nan lari an, poutan se pa t anyen. M te fè zen sa initil. Ou wè sa m te di w lan? Wey! Oh, sa gen la pitit, m pa konprann ou menm aprè midi a. Sa k pase la? Hey, w ap damou. Ou lwen la. Se pa sa pitit. Ou menm mwen m ta di sa. Oh, kòman mwen ka byen fè l la pitit? Bon m te menm, bon m te di w nan ki sitiyasyon mwen ye. Mwen vini avèk yon bèl zanmi w gen la men m ap pale avè l w ap fè stil. Kisa w ap rele m nan la? Oh oh! Yes! An bon? Ah, e konsa bagay la ye la bon. Ok, m konn sa m pral fè. Avèk videyo sa, m pral jwe madan Bèto. Videyo l men nan men avèk jenòm nan. M pral voye videyo a ba li. Si l pa aksepte tout sa m di l tou menm jan fòk Bèto aksepte tout sa m di l la, m ap di l m ap pibliye l sou Facebook, li menm l a fè sa l vle. Yo pa konn a kiyès yo annafè. Ah bon? Ok. Antouka, li fè lè pou m ale wi, m pa pote non. Oh! Sa w gen la ou prese konsa la? Talè ou vin la, kounya la ou vin la ou gentan bezwen ale? M vrèman pa renmen jan w ye a. M gentan fè w dal tan la, li lè pou m ale, ann ale. Bon, nou pa ka fè yon pe tan ankò? Non. Epi, anplis sa tou, m sonje yon lè m te vin a Wadley, ou t ap kouri dèyè m, epi kounya la ou bezwen mwen rete pi plis lakay ou. Men cheri, mwen di w nan ki sitiyasyon m ye. Dayè nou la n ap pale avè m, m byen santi m alèz. M gentan fè anpil tan la. So, se zanmi w li ye, ou ka tande l, ou ka ba l yon 15 minit, yon 30 minit. M pa nan bagay sa, ann ale. Oubyen tou m ap kite w la. Lè mari l vini, depi li wè w epi w a wè sa l ap fè w. Hey, madanm! Ansanm nou te vini, nou pral ansanm, ok. Fè vre. Sa w gen la? Sa m gen, ti pèvè sa depi mari m nan kay li. Bro, se pa anyen. Se si tankou bòs la vin rijwenn nou, epi tout bagay nou ka kraze, li ka pa menm ban nou travay la ankò. Ou panse se sèl bòs la ki dwe gen bèl fanm? Oh non, ou pa sipoze konsa. Kèt! Tout sa k fèt gen rezon. Kan yon ti diri san pay li ka rive kite ban mwen mesye. Bèto te gen rezon sòti a, paske si l pa t sòti m pa t ap rele Clary pou l vin avèk ti gason sa. M gentan byen renmen l la, l fè yon ti bo pou mwen. Wouch, m kontan, chanm an byen dòmi. Epi avanyè Bèto ap vin di m gade figi m byen sanble avèk yon fatra. On vye granmoun, on vye cheve nan tèt li tou lèd. Gade on bèl ti gason Clary pote ban mwen la. Men sa k te mete m nan lepè sa. Mwen si m pa t gentan, mwen genlè m pral mande l divòs mwen menm, franchman. Mwen menm m p ap kite sa ale menm. Epi m pa wè poukisa w fè tout diskisyon sa la. On moun gen dwa apresye on moun. M pa renmen l. Kòman w pa renmen l lan? Sa l ap fè? M pa renmen l ditou. M gentan wè jwèt sa w p ap ka jwe. Sa bon pou mwen, sa k te gentan gen la? Son moun sa ye? Jan w fè an la, ou gentan pa fè travay patwon an non, paske li mete pou nou siveye madanm nan. E, m pa konprann. E ou k ap travay avè m oubyen mwen k ap travay avè w? Ebyen di m non. Yo peye w pou veye m tou oh oh. Ou pa vle m salye w non. Epi tan l rizyè. Sa e salitasyon de moun ki fèt pi bonè. Epi anplis sa tou, si w te konnen e bagay Tonton Nwèl ou t ap vin regle, poukisa ou te pran m pou m te ann akò ansanm avè w, pou m te regle yon jan de bagay sa yo ansanm avè w? Ey, pa fè m bagay konsa ok. Sa k pase menm? M salye yon moun e ou pou m te salye? Babay! Epi w ap rele sou mwen? Depi kilè w te konn salye m? Jan w fè l la, w pa konn fè l pou mwen non. Quand il s'agit de travail, se travay. Mwen menm m pa negosye afè lajan m. Afè w ap vin di bagay tou piti. M pa nan bagay sa ansanm avè w. Apre sa w a di se mwen ki pou ba w rapò travay, w ap tete tete, epi tou w ap regle bagay zonzon. M pa ladan l. Si w konnen konsa w ap fè, m retire kò m. W ap peye m epi menm lè m te gentan travay pou yon ti tan, w ap peye m lajan epi mwen menm m ale. Oh oh, m pa konprann ou. Ou genlè renmen m. Sa w fè m la? Anben e fòm ou? Pèmèt anpil. Epi pa janm fè m bagay konsa. Oh, sa k pase w la? Pa fè m bagay sa. Oh, gade eta. Yo, pa pale avè m ankò tande. Poutèt ou fanm misye a vin fanm la vin souke m, dat m ansanm avè l li pa janm fè m ti jès sa oh, epi kan l mennen l anlè a l ap vin pran pòz li, w ap wè m ap pran misye m ap sabote l anlè, m konnen l gen pou l vin di m konsa oh patwon an sesi patwon an sela, se mwen ye se li tou. Kounye a cheri, avan ou fè jounen deyò, jan m wè w abiye byen bèl la, kounye a sòti pa sòti la ankò? M pap ret la pou kont mwen ankò non jodi a non. Epi m te di w kote m t ale? Sa m t al regle cheri? Ou tounen sou bagay sa ankò? Ann ale pito non. Ou wè jodi a la, m pral kontwole tout mi kay la anndan la. Pito e te vre. Ebyen, ann nou tounen. Mwen te byen fè sa papa. M annik kite l ou di m ann ale. Enben ann ale non cheri. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm wi boo. E ou menm? Mwen la m poze, e ou menm? An pasan, wi sa fè m fè tout kanpe sa la menm. Ou pa janm ale, e sèl defo w gen lakay ou vrèman wi. Non, men moman w te rele m nan se moman m t ap prepare m pou m sòti. M oblije fin prepare m pou m sòti. Ebyen e pa mwen men mwen wi. Bon m di m non, sa k cho? Eben, pa gen anyen k cho non, kòm nou te pale, m te vle remèt ou anvlòp la, m panse fwa sa ou p ap di m vòlè te pran l ankò, ou p ap vin ban m pawòl. Ok! Mèsi! Jodi an w satisfè? Wi, menm lè e pa 100% kanmenm. M plizoumwen ke avè. M te di w m ap anchaje m de li men m tèlman pa gen tan, m pa gen tan pase anlè a, sa vle di m poko konn anyen. Si w gon ti bagay anplis m panse w ka ban mwen l epi konsa n ap fè rès travay yo epi. Wi, an palan de sa, avanyè l rele m wi, li di m li pral viv a manman l, li pa alèz avèk Sendy, ta sanble Sendy on ti jan, kòman m te ka di? Li sispèk yon seri de bagay. Epi l pa menm fè m pa de sa. Epi, ah, li retounen bak. Li retounen bak paske Cindy te menm di l èske se matlòt li ye. Ah! Konsa bagay yo ye. Ebyen antouka, m ap kenbe w kontak epi w ap di m kisa l di w. Si l pa rele w tou, ou menm tou a eseye rele l pou m konn sa l ap fè paske M te gentan fin peye l nèt, se li ki ta sanse dwe m. Epi wa di m sa k tonbe mwen pou m konn sa m ap fè. Pa gen pwoblèm non. On lòt fwa. Ebyen ok, m panse nenpòt sa l di m, swa m ekri w oubyen tou m rele w epi tou. M ap di w sa k tonbe. Ebyen, m ale la. W ap jwenn plis bon sèvis. Sa ki wap fè a? Men ti tonton Big Boss ou a men l anba tab epi wè. Pou jan w tap pale lèd avè m pou ti tonton sa e kounya w pral pale lèd avè m e lap konte kòb. Mwen m pale avè w men je w wè lwen. Epi anplis sa tou avantaj pou ou kounye a la m panse w pap ba l bèk ankò. Avantaj pou mwen? Ou konn ki vye zak li sot fè pou ti kal kòb sa? Antoulèka sa pa fè m mache. Ou pral kote l? Ah ou enterese, si w ka di m ann al kote l. Si mwen pa di m se lajan ki gentan fè w egare la non. Si w anvi ale anben ann ale, m pa t menm sou sa. M pa enterese non. Sof ke m wè swadizan sa w di bòs la, m wè l yon ti tonton anpil. M ap fè l mache. Nou menm fanm Pòtoprens, kòman nou fè ye konsa menm? Ah ou pa renmen ti nèg la epi w bezwen manje lajan l? E si tout fwa lè w fin manje lajan l epi ou wè li fè yon bagay ki mal, ou pap ka di anyen non. Sa w te konprann de fanm Pòtoprens? Ou pa konn tande bagay sa? Se pran lajan epi bat moun do? Sa m ta pral fè pou li? Plase avè l, marye avè l, viv nan kay avè l? Oh! Anplis, m poko janm ba l bèl dan. Sof ke m wè yon ti monnen nan men l k ap l ap fè jako pye vèt depi l wè m. Li pral fè jako pye vèt dèyè l. M ap jis bat pou m jere sa m ap jere a, epi sa w panse m ta pral fè ak bòs ou a? Bòs ou a pa gen lajan cheri, li gen yon ti monnen pou m bwè dlo lè m swaf. Ou konprann? Erezman depi sou non w fò yo ta gentan wè kiyès ou ye, ou pa tande non Wadeline. Pitit ou konn sak pase, chanje tande a mwen tande, bagay la pap bon pou ou ditou. Se pa sa ou wè, jèn gason ap pran w tankou lapli. Ban m di w yon bagay, di m nan ki liv ou wè razè make, ou wè prèske pa gen moun ki vle razè. Antouka ou konn sa w ap fè ma chère. Ann al pase devan bòs ou a pou l gade m wè si m ka jere ti lajan. Se lajan an ki enterese m anplis. Tande sa m di w? Lè w rive devan bòs ou a, fè yon jan pou mwen menm pou mete m anba zèl bòs ou a, si m bezwen lajan. Si w pa bezwen, mwen menm m bezwen. Ou pa konn sa pou fè la? Ou menm k ap fouye tèt ou anba l tou dayè ou chonje lè m te fèk kontre ansanm avè l, lè m te vle fè w pale ansanm avè l, lespri w t ap fè. Ou te menm di m yon mo ke ki pa t menm fè m plezi, m kwè poutèt sa mwen avè w te fache. Daprè ou, jan m ap pale la, pa panse se zanmi m bezwen zanmi l non. Sof ke lajan fè m wè anyen ankò. Bonswa. Bonswa. Epi kòman w di m bonswa la? Dabitid e pa konsa w konn fè. Oh oh, pa salye l non. De tout fason, m pa pral salye l, ou mèt al salye l. Jodi a pa ka petèt mwen menm m al salye l. Dakò. Byen ke m te nan yon ti zen, m salye l kanmenm. Aprè tout sa w fin fè m, epi kounya la ou gen kè pou di m konsa, èske m fache ansanm avè w? Waw, kounya sa w fè la? Ou chanje wòl la? Kounya w se zanmi w lan epi zanmi w lan se ou menm, paske e li m wè k salye m la. Epi yon bagay fin pase depi avan yè, m pa wè pou ki rezon w tounen sou sa. M te just rele w pou vin kote m se pou nou al kot bòs la. Si w pa vle ale, mwen m prale pou kò m. Ebyen Glarine, tande moun nan al kot bòs la ansanm avè l pou konn sa k ap fèt. Tanpri pou mwen wi. Konnen w pa konn sa l te fè m nan toujou. Ebyen de tout fason, m te gentan di konsa m p ap travay ansanm avè l ankò. M kanpe ansanm avèk bagay sa. Paske si m ap travay avè l, fò l konn kijan pou l pale ansanm avè m. M p ap travay avè l ankò. Bon, si w pa di m, kòman m ap fè konnen? Woy, Glarine, kisa w ap fè konsa la? Ou akoz de stipidite w m p ap dakò mwen menm pou m pèdi sa m bezwen non mwen menm. W ap pèt la. De tout fason, m p ap tounen sou desizyon m. E menm ou menm p ap fè m chanje ide. M di w sa, m p ap travay pou w ankò, avè w tou. Enben kisa? On ti je dou m fè on moun, sa gentan fè w p ap travay avè m? Enben w renmen m, mande m maryaj non. Achte bag ou enben. O o. Terib, hein? Sa gen la? M pa anvi rete kote moun sa yo ankò. Oh oh. Fò ti rete pa la moun nan piti pou konn sa w ap fè. Non. M gentan fini sa m t ap fè. Bòs mwen. Enben oke m ap vin kote w bra sa tonbe. Enben pa gen danje. Ann ale tande.